Oh, e pa Doub C k ap vin nan machin sa, e pa Doub C pran avan li make nan machin a moun nan. Yo, Doub C, sa k pase nèg? E pa w pran avan ou mete nan machin a moun nan nèg? Nèg, m nan pwoblèm. Yo! Non, non, ti pwogram m ye nèg. Chak kòb pwogram nan ban m, manman m di m konsa w kite kòb la la pou lè m gran pou m ka fè san m blake. Kounye a, m ap mande kòb la, l ap vin pale m kilè m te fèt, ki laj m gen, konbyen fwa m te malad. Mwen m pa di anyen kounye a m pran machin nan, mwen m flank a vant ladan. Ou de fwa pa achte, mande gade, ay pran nimewo a, mande ay pran. An m pran nimewo a. W ap achte? Mwen kote m gen kòb m achte machin chè sa? M ap pran chè bò se nan retire m ap retire nan kay la nèt. Mwen m ap vin pale m pale m depi ti m te malad 4 fwa, m te lopital 5 fwa, tout jounen m ap manje nan yon kay, m manje pase dragon. Mwen nan kisa pou rakonte m mete m la. Sa w fè, w pa achte l? M pa gen kòb m achte l frè, machin sa twò chè. Non. An men si w pa gen kòb debare moun bro, debare moun, debare moun. Bon machin nan pa pou w, Doub C w pran machin a moun nan e vann nèg. Manman m mwen menm, wè menm M nan bòs, manman m mwen menm nèg. Pou vann li ye, sa w fè? M pa gen kòb frè m. An bon men mete nan lokasyon wi. Epi w ap di manman w te mande. Bay di manman m konsa son kote m mete machin nan, nan pwogram m ale m pa wè l. Wa di vann vann nan m konnen. Epi èske m pa frape w nèt?